Boul Sen pou 15 mas 2026, kòman nou ye tout fanatik Boul Sen yo, tout ekip Boul Sen an ki toujou rete konekte ansanm avèk nou, ki pa janm rate videyo nou yo. Ebyen zanmi m, m ap pwofite di nou mèsi tou avèk chak grenn zanmi ki toujou ede nou pataje, ki toujou j'aime, ki toujou kòmante videyo nou yo. Ebyen, n ap di w pa dekouraje, toujou rete la ansanm avèk nou, paske w ap toujou jwenn bagay pou grese bouch ou zanmi m, pou fè ti mwayen mete nan pòch ou. Ebyen, nan boul sen m te pote pou nou nan 14 mas 2026 la, nou poko jwenn gran choz, men nou gen 74 ki gentan tonbe nan twazyèm lo. M poko konn sa k pral tonbe nan aswè. Men kite m di w zanmi m, sou chanèl sa, sou paj sa w ap gade videyo a, se la nou pote tout videyo boul sen yo. Kòman pou envesti mye, kòman pou jere gen w. Ebyen zanmi m, ou menm k ap gade videyo sa a zanmi m, pataje l bay 10 moun. J'aime videyo a, abòne si w poko fè sa. Si w gentan fè sa tou, n ap di w mèsi zanmi m. Ok, mete videyo sa an favori zanmi m, paske w ap gen bezwen videyo a. Ok, ret gade videyo a jiska lafen tou. Si n ap gen k ap fete 15 mas la fanatik mwen yo, se Sent Lwiz. Ebyen, boul li zanmi m se 16 61. Ok, 33 gentan pase, 60 gentan pase tou. Ok, kòm boul li gentan bay zanmi m. Ok, apre 16 61 fanatik mwen yo, lòt boul nou pral genyen ankò zanmi m pou fèt Sent Lwiz k ap fete 15 mas 2026 la, nou pral genyen grenn boul sa. Men kite m di w zanmi m, ou menm ki Etazini, sa trè trè enpòtan sa m ap di a, pou moun ki Etazini yo. M konnen, anpil nan nou toujou ap pran machin pou n soti, pou n al jwe bòlèt. Men m pote solisyon an pou nou, tande byen. Kontakte la famille Bòlèt nan +1 954 534 09 67. Di se San Fwontyè ki voye w, san w pa bezwen deplase w ap jwenn sèvis ou. N ap avanse ansanm avèk 15 51, pa bliye lè w ap jwe boul yo, m toujou di nou sa, fòk nou jwe revè. E gen yon lòt prensip m toujou konn ba nou tou. Yon sen k ap fete ki ekstrèmeman popilè, sa ka rive boul li soti avan dat la, nan dat la oubyen aprè dat la. Fò n pa janm bliye sa. Se sa k fè, li toujou enpòtan pou n tande tout videyo boul sen yo, paske gen esplikasyon m ap ba nou k ap itil nou. Ok, tankou nan videyo m te pote pou nou pou 15 mas la, nan 13 mas, 9 86 nan aswè. Men m te gentan lage videyo a, si yon moun t ap pran chans li, li te kapab gentan pran l. Pa bliye nimewo VIP, ok? M pral bay nimewo VIP a. 48 95 73 07. 48 95 73 07. Ou menm ki vle antre, kontakte nou. 8 60 8 06, pa bliye revè. Ok, fò m toujou sonje nou sa. 8 16 8 61 fanatik mwen yo. Ou menm k ap swiv nou sou lòt platfòm, monte sou YouTube la kounya, tape DG Ronald Sans Frontières. Si ou sou YouTube la tou, abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo a pou nou. Ou menm ki pa sou YouTube la, monte sou YouTube la, DG Ronald Sans Frontières, abòne ansanm avèk YouTube la, paske nou pa janm pa lage sou YouTube. Babay tout moun.